Hey! Madam, mesye, zanmi oditè, zanmi oditris, ou menm ki apèn branche oubyen fè konesans ansanm avèk chanèl sa, gon grenn bagay ke n ap di w deja mèsi dèske w fè l, li pa lòt ke abòne ansanm avèk chanèl la avan menm ke nou kòmanse ansanm avèk sa ke nou pote pou ou de nos jours. M ap ba ou kèlke segond pou ke ou kapab fè sa. Lè ke ou fin abòne, pa bliye peze ti klòch lan pou ke ou kapab jwenn tout videyo ke nou lage yo non fason pou ke ou kapab rete enfòme, madam, mesye. Ebyen, e apre ke ou fin abòne, n ap di w byenveni, bonswa, bonjou, e sa pral depann nan lè ke w ap gade videyo sa, ke videyo sa rive sou ou, e n ap fè efò pou ke videyo sa kapab rive jwenn tout Ayisyen o maksimòm k ap viv prensipalman isit la, nan peyi Chili. Jodi an, madam, mesye, nou pral pale w de yon bagay ki ap fè aktyalite nan peyi an, ke anpil jèn neglije. Anpil jèn pa panse ansanm avèk li, anpil jèn lage kò yo vay ke vay. Ou gentan wè de kisa ke m pral pale? M espere ke ou gentan wè de kisa ke n pral pale. Gon grenn bagay ke mwen vle di w, ou gen dwa p ap viv aktyèlman nan peyi Chili, men ou gon ti fanmi w nan peyi an. Ou gon ti kouzin, ou gon ti sè, m pa bezwen konnen kisa ke l ye pou ou, men ou gon moun kanmenm nan peyi Chili. Men yon grenn bagay ke m ap di w, ou wè pandan ke ou jwenn videyo sa, se le moman pou ke ou kapab pataje videyo sa ansanm avèk zanmi w k ap viv Chili an, ki petèt pa bay sa ke nou pral di an la yon enpòtans e ki kapab fè l regrèt vi l demen si Dye ve. Ou dwe pataje videyo a e fè l rive nan zòrèy chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Chili. Mèsi dèske ou pwomèt nou ke w ap fè sa. E sa ke nou pral di an, pran san w, pran tan w pou tande tout videyo a. Nou pa vle kòmsi pou kòmanse pou fini, pou ou koupe l ou avanse l, non. Tande tout videyo a e tande konsèy ke nou pral bay yo k ap bon pou ou si tout fwa ke w ap viv Chili. E si w p ap viv Chili tou, nan peyi kote ke w ap viv la, w ap fè atansyon avèk sa ke nou pral di an. Nan peyi Chili, nou pral pale de anpil jèn ki lage kò yo nan de bagay ki pa sa. Bon, nou p ap di de bagay ki pa sa, se lojik. Depi ke ou se jèn, ou gen dwa fè nenpòt chwa, ou gen dwa e pran plezi. Men anpil jèn tou ke m rankontre ki nan pran plezi, yo regrèt vi yo aktyèlman ke n ap pale la. Nan peyi Chili, VIH sida se yon bagay ki vrèman ap fè raj. Kote ke daprè enfòmasyon ke nou genyen e rechèch ke nou fè tou, sante piblik pa gen kontwòl VIH sida si tèlman gen moun ki genyen maladi sa a y ap grandi ansanm avèk yo nan peyi Chili. Ebyen, nou pral ba ou yon ti chif ke nou jwenn la a. Soti nan ane 2017 pou rive nan ane 2018 pou tonbe nan 2019, Ebyen, genyen yon tarif, yon volim moun k ap viv ansanm avèk sida nan peyi Chili ki vrèman egzajere. E bagay ke w pa ta panse, moun ke w pa ta panse. Ebyen, laj moun sa yo k ap viv ansanm avèk VIH sida nan san yo nan peyi Chili soti de 25 a 30 an. Qué pena. 25 an a 30 an, sa vle di se gwoup moun sa yo ki afekte plis pase avèk VIH sida. An 2017, te gen yon total de 5816 ka VIH sida e ke yo te fè, ke yo te arive e kontwole nan peyi a, nan peyi Chili an 2019, ki te bay yon pousantaj ki se 96 pousan, alòs oubyen alè 2968 ke yo te jwenn nan ka sa ke yo te jwenn nan 2010. Sa vle di soti 2010 e pou rive 2017, an 2010 yo te jwenn yon total de 2968 e an 2017 yo vin detekte 5816 ka. E daprè yon doktè ki bay yon estatistik, ebyen se moun ki genyen jèm maladi sa nan san yo soti nan 15 an, dizon, soti nan 15 a 25 an. E soti nan 15 a 25 an, genyen kenpòt 96 pousan, nou kapab di 66 pousan, anviwon 5200 ka ke yo te jwenn nan ane 2017. Men pou rive nan 2018, yo vin detekte 48 000 moun k ap viv ansanm avèk maladi sa nan san yo nan peyi Chili. 40 000 moun, dizon, 40 000 moun. Ebyen, soti 2018 pou rive 2019, gen yon total de 71 000. Sa vle di, chaje maladi sida deyò a. Ebyen, m vle pou chak moun k ap tande m la, pou n di wi, nou souvan tande yo pale de sida, nou souvan tande yo pale de maladi sa e kisa ke l kapab fè. Mwen menm k ap pale ansanm avèk nou la, m fè anpil eksperyans ansanm avèk de jèn ke m rankontre ki vrèman egzajere, ki gen maladi sida e yo pa t genyen l Ayiti. Mwen t ap travay nan sant de sante yo. Sa konn vrèman fè m mal lè m apral tradui pou yon konpatriyòt mwen, pou m apral bay nouvèl ke li fè sida. Dèfwa moun nan konn byen, epi otomatikman ke w fin bay nouvèl la, aprè yon semèn, ou wè moun nan defigire. Gen plizyè jèn ayisyen k ap viv avèk jèm sida nan san yo la nan Chili. Gen plizyè ke m rekonèt ke se mwen menm menm ki al ba yo repons lan, paske lè rezilta soti, yo fè l plizyè fwa avan ke yo ba yo l. Gen yon jèn dam ki t ap viv Sendomeng ki gen sida, ki la nan Chili. Li gen yon bebe l ap bay tete. Gen anpil lòt jèn ankò. M rankontre jèn fi ki ansent epi k ap viv avèk maladi sida nan san yo. Se tèrib. Ebyen, m vle di w, pran prekosyon zanmi m. M pa di w pa al nan chilyèn yo. Dèfwa, ou konn bezwen fè eksperyans pou konnen kisa k genyen nan nati yon lòt nasyon. Men pandan w prale a, pa neglije mete kapòt. Pa neglije pwoteje vi w. Zanmi m, se pa yon jwèt. Chaje sida deyò a nan Chili. Sida gaye pi mal pase papa flita. Fè anpil atansyon zanmi m. M pa vle kenbe w twòp nan ti kout videyo sa a ke nou fè pou ou an. Men reflechi. moun ke ou gen nan men w ki se chilyèn ke w ap trip ansanm avèk li an, èske w fè yon tès deja pou konnen èske moun sa pa genyen jèm maladi an nan san yo? Pa di ke ou pa pral lopital, ale, al fè yon egzamen pou konnen. Mwen menm m ap toujou la pou ke m kapab enfòme nou. M pa ta vle pèsonn regrèt vi yo demen si Dye ve. Si mesaj lan li enpòtan ke ou twouve ke ou renmen konsèy ke nou bay la, pa bliye like videyo a e pataje l avèk zanmi w, zanmi w yo k ap viv Chili pou yo fè plis prekosyon lè yo pral fè bagay avèk yon chilyèn oubyen yon lòt nasyon, oubyen yon ayisyèn tou ke ou pa rekonèt. Pwoteje tèt ou. Met kapòt se konsèy pa m, animatè Jourdain l'homme sage. Ebyen zanmi m moman videyo a rive, nou fini, n ap mete yon fen, men avan menm ke w ale si tout fwa ke w potko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya e envite de twa zanmi w vin fè pati grand fanmiy lan. Pou yon lòt videyo konsa, n ap jwenn mwen nan yon lòt lè, non pa m se animatè Jourdain l'homme sage. Epi m ap di w.